Pye lejè e pa kote m li pran l non frè m. M pa konnen si se kèk lwa ki fè l sa, e pa kote m li pran l non. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, Team Michelle, kòman nou ye cheri m yo, benediksyon avèk nou tout. Byenvni ankò nan yon lòt videyo. So, se yon prank m pote pou nou cheri m yo. Kòman nou ye baby m yo? M ap di mèsi avèk tout abòne m yo, ou menm ki toujou la k ap like, kòmante, tout jan w ban m love la, mwen vrèman renmen sa. E ou menm tou ki pral antre nan fanmi an lè w fin gade videyo sa, mèsi. Sa m ap mande nou cheri m yo, pou moman an mwen bezwen èd nou, se pataje videyo a, sèlman sa m bezwen pou nou pataje, pataje, sèlman sa m bezwen nan men nou. Ede m pataje videyo yo, mezanmi. M pa fin oke, nou wè figi m, maten m leve m wè figi m konsa m pa konn sa k pase m. Nou konnen m deja, sante a pa fin oke, so e pa tout detay, gen kèk bagay ki sipoze rete pèsonèl. Ok cheri m yo, prank jodi an. M pral rele ti sè m nan. M pral rele ti sè m nan, so se mari l lan m pral prank wi, so m pral pale tankou bon, tankou m pral di pitit, li gen yon pitit avèk ti sè m nan, m pral di pitit la pa pou li, se kout pitit ti sè m nan ba li. So rete branche pou n wè kòman prank lan pral dewoule, ok, rete branche. Sa k pase? E li menm lè w ap rele l, ou pa janm ka jwenn li rapid konsa non. M pa konn sa k pase. Ay, ou pa janm ka jwenn fi sa rapid non. Bon, e si m gen yon ijans? Alo. Alo. Sa k ap fèt? Ou te lage telefòn ou yon kote? Dat m ap rele w la. Tèt chaje. Kòman w ye menm? Apa nou, kòman pitit fi m nan ye? Oh, oh, m tande, kiyès k ap pale la? Ti pitit la, ti gason an? Wouy, tande non baz. M rele w la pou m pale yon bagay enpòtan ansanm avèk ou wi. Ou konnen ti sè m ou ye. Se mwen k pou rale zòrèy ou, ou konprann sa m di w lan? E, ke bon, kesyon m ap poze w avan, kòman w santi w lè w ap gade papa ti pitit ou an, lè w ap gade l nan je epi w ap gade ti pitit lan, kòman w santi w? Ou santi w alèz? Hein? Non, non, e pa de kesyon ou pa ka konprann Fabienne, m konn tout bagay deja. Ou konn pitit la pa pou mesye a ou menm. Mesye ap travay di. Li pran 2 djòb. Ou pa dwe, sa son krim wi li ye. Ou konn sa? Sa son krim. Ki lè w deside pale ansanm avèk li pou mete l alèz. Sa fè m mal wi. Hein? Ou konn pou ki rezon sa fè m mal, sa k fè m ap pale ansanm avèk ou? E paske m gen pitit gason tou. Ou konprann sa m di w lan? M gen pitit gason e m gen pitit fi. Ou konprann? Fò w pale a mesye a pou w di, a, gade jan l renmen ti pitit la ou menm. Ou pa janm mete l alèz pou di pitit la pa pou li. Oh Faby sa m tande la ka pete. Oh Fabienne. Bon ma bon mari w te la ou pa di m si l te la. Oh ou konn. tande m ap pale, esplike pou manman ka tande lè w ap pale. M pa t janm panse sa non. Men fò w di m sa. Ban m ale, ban m ale, m pa nan zen, m pa nan zen non, m ale. Mezanmi m sezi wi. Se pa si yo pa rele m, m ap rele yo ankò. Ti Nene vin mete kòd la mwen. M lage yo nan zen. Antre kòd la mwen. Mèsi baz. Mete yo nan zen. Fabienne non m pap pale ankò non Fabienne. Oh frèm cheri anfòm wi. Tout bagay anfòm avèk Jezi e ou menm? Ou anfòm wi chè oh. M tande m tande bagay sa bon se sa m rele w la espesyalman. Ki bagay? E pa de ou m tap pale non frèm. Oh sista ah ou pa bezwen ou pa bezwen pase ak kote sista pati bon bon yo m te la m konprann tout bagay sista. E pa de ou m tap pale frèm, Fabienne di e pa de ou non. Ou pa t eksplike m sista, m tande tout bagay. Bon mezanmi nan ki shit. Depi kilè wap tande konvèzasyon an? Oh depi o kòmansman an map tande konvèsasyon an. Mezanmi gad kòman Fabienne ye men m pat vle pou te konn sa konsa non li ta retire telefòn nan sou speaker depi lèm kòmanse pale a l konnen l pa dwat. Bon sista m fè anpil sakrifis, m fè anpil sakrifis, travay di, bagay sa yo a map fè erè di travay sista, m pat janm panse yon bagay konsa, m pa panse Fabienne te ka fè yon bagay konsa. Pou ta rive bay banm kout pitit sista. Chè sa sa fèm etone, m vrèman etone pou sa sista. Ah m konnen jan kou an frape w la wi, bon e paske w gen gason nan gason ki fè w pa tonbe, w genlè yo te konn ba w bon manje nan peyi nan andeyò kote w soti an. Imajine w, paske Fabienne konn ap pale m tout sakrifis w ap fè, tout lè l ap di m sa m ap di ah, Dayè ou menm ki wè tout sa mesye ap fè, di pitit lan pa pou li, poul lache pyel, poul poul fè vil ou menm pou pou fè viw ou menm siw dakò ou ou okipe yon timoun ki pa pou ou sa son lòt pè de manch men m pat vle w konnen sa konsa men sak fèm di poul al pale ansanm avèk ou I'm I'm very sorry my brother. Oh sister humm. Sa fèm tris anpil wi sis. Ah ou pa bezwen dim, ou pa bezwen dim sa e pa e shit man. Men m pat vle sa piga Fabienne al rayim non. Lè fini ankò ti pitit la mezanmi pa fè ti pitit lan pote chay la non podyab li pa konn anyen yon ti inosan li ye. Ou menm wè timoun nan sanble avèw tou. Kòman l fè sanble avèw konsa tout timoun nan pa pou ou. Genlè nan moman ou genlè te konn chikin chikin avèl tou genlè gon kèk ti dwèt ladan tou m pa konprann li sanble avèw frèm. Nan moman l ansent lan genlè paske Fabienne te dim sa paske nan moman ansent lan e sak fè w shit man. Pa di bagay konsa, pa di sa, pa di w pap ka dòmi, kounya sa w gen pou fè se mete Faby chita pale avèl, di l kiyès ki papa timoun nan e poukisa, pa ki entansyon l fè w fè l, èske w konn sèvi avè l mal? Non, sa, m pa janm konn fè sa, m pa sèvi mal, non, non, paske kounya m vin aprann sa. Mezanmi sa fèm mal wi frèm. Podyab manman. Ebyen kisa w kisa w deside fè nan ka sa pa kite Faby non eseye konprann li pye lejè epa kote m li pran l non frè m. M pa konnen si se kèk lwa ki fè l sa epa kote m li pran l non tanke gran sè dayè ou wè ou wè tou si m te yon sitirèz epa mwen ki ta pral rale zòrèy li pou m di pou l te pa la. Kòman? oblije kite m nan kay la avèk tout pitit la? M pa oblije fè sa. Mezanmi, ou konnen bezwen sezaryèn li fenk akouche. Ba l, si w kòmanse ba l èd, ba l ti èd ou toujou paske l poko ka al travay. Lè fin ou gentan abitye a pitit lan, kisa w pral fè la? Germaine, a pa anyen, se travay di, se fè kè m swe. Men menm ke w ap pale konsa avè w frè m, e Faby to, piga w al fè bagay pou fè lèt monte l bay non, w konnen sè m li ye deja, m pa ka bay li, epi w konnen nan gran peyi w ye tou, fò w fè atansyon pou w pa al pran 2 gwo pèn alafwa, imajine w al okipe yon timoun, w ap okipe yon timoun depi nan vant li fèt, epi pou w al pran prizon met sou li ankò, se 2 gwo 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 pèn nan, oh. Oh, se sa m pa bezwen konnen, whatever jan m pa bezwen konnen mwen, mwen menm m ap lage pye m. Men èske w ap gen kè sa? W ap gen kè sa? M envesti anpil, m gentan envesti anpil e fò l ta dedomaje m. Fò l dedomaje m paske m gentan envesti anpil. Pou l dedomaje w? Mezanmi! Depi nan vant, m ap okipe timoun nan. Fabienne genlè sezi. Mezanmi piga Fabienne tou fèm enmi non mezanmi mal kraze relasyon moun yo seyè. E tifi a fenk parèt nan peyi a ou menm menm kaka Fabienne poko sèch nan sendomeng non. Shit man. Ah frèm pa koute kòlèt ou pa koute kòlèt ou fon ti kalme w men sa pou fè frèm. Wè mwen menm m vrèman renmen w antanke frè. Paske ou son moun ki saj, ou son moun ki trè responsab, yon gason konsa, e youn nan rezon ki fè m te di Fabienne al pale ansanm avèk ou. Fon ti al reflechi avan ou aji, avan, ou konprann sa m di w lan? Fon ti tan reflechi, reflechi. Ou, èske w pa renmen Faby? Non, pa gen renmen la ankò sista, pa gen renmen la ankò. Oh enben lanmen sa ki on renmen ou wi fil te oh. Oh pou n fè gwo bagay sa. M konprann ou wi men lanmou an pa ka disparèt rapid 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 konsa. E ok m ka konprann e ebyen bebe a kisa wap fè a bebe a? Jan w te gentan atache a timoun nan mezanmi. Pa pa mezanmi pa kite pa kite bri e e e e e mama e e e al peye sa mezanmi wo Bondye kèm fèm mal pou plis pou bebe a toujou achte ti lèt pou li ti daypè pou li pa kite timoun epi m tande l renmen w anpil m konn ap gade nan videyo w menm lèl wè w nan lèm wè jan kèl kontan epi l pi bagay ou ke manman l wi timoun nan gen lespri wi ou konprann sa m di w lan. Ou konnen, li ka konprann si w mal manman ap fè, epi l vin pi ba ou pou jan ou ye ansanm avè l la. Ou wè l pi renmen w ke pwòp manman l, atout ou pa vrè papa l. Frè m? Oh oh, nèt la tonbe. Alo? Nèt mwen k pa bon? Frè m? Ou tande, ou tande bri? Alo? Ya, mwen di w konsa, m di w bebe plis renmen w ke manman l. Paske l gentan wè son mal manman ap fè. Li wè antan, wè a tout li konnen w pa papa l, li plis renmen w ke manman. Li gen konprann, li pa e, tankou, m ap, tande, men sa m ap mande w frè m. Menm ke w pa kòmsi bagay a Faby men bebe a mezanmi pa pa abandone l konsa ou konprann menm ke ou nan gwo peyi ou konprann gwo peyi vrèman men fòl gen moun poul kite timoun nan pou al travay ou konprann nenpòt bagay ki ta sa di Fabienne? Mezanmi e men humm. Frèm! Frèm! Ou pa bezwen fè bagay non. Brianna, èske w te fè tès ADN pou li deja? Non! M pa fè. Ah, ou pa bezwen fè l non, se bon pitit ou wi, yon prank m t ap fè sou ou wi. Fabienne konnen wi, e sa fè l met telefòn nan sou speaker. Ou konnen abitid dèfwa lè map pale avèl pou bebe. Fabienne pa janm pale, pou Fabienne te pale. Fabienne rete silans, Fabienne pa janm pale non. E kèm ki fèm mal. Mezanmi frèm, eskize wi. Alo? Mezanmi nèt la bay pwoblèm. Alo? Mezanmi, pou Da gentan di l ap abandone ni bebe ni Faby, ala nèg gen gwo san papa. Oh, m dakò avè l, li son moun ki trè responsab. On bagay konsa ta rive, oh, mezanmi, bagay la e dan dan, wi. Oh, Fabienne pou ta bay moun nan. Kounye a lè w ap tande bagay sa, vyen moun do ap koupe klou, wi. Mezanmi, tèt chaje nou bon sou Da jodi a wi. M sonje m t ap pale avè l on lè, li di m afè prank m wè ou toujou ap, ou pa janm, ou p ap ka pran m non sista. Menm ke w ta pre m, gade a tout, m pa menm konte avè l, gad kòman m pran l. Trè trè fasil. Mezanmi! Ou konn sa k fè l kwè a tou? E paske li genlè pa, li pat konnen si w t ap bay li, ou konprann, lè fini li pat konnen si m t ap rele w. Hein? Yeah. Ebyen ok, m lèse nou wi. Aranje nou, aranje nou. Ebyen ok baz mwen. Bye, m pral fini. Hein? Oh, di Team Michel, Team Faby. M manke bliye wi, di Team Michel, Team Faby. Wi, Team Michel, Team Faby. Wouyy, mesye sa tèlman, tèlman saj. Antouka frè m, wa eskize m tande, bòn nwi. M a pale avè nou talè. Dakò chouchou. Timoun nan, m chèche kont wi. Mesye sa tèlman saj. Li cool tou, li cool, li saj. M di mèsi Bondye tou. Se nan men yon moun konsa Bondye lage ti sè m nan. Paske m sansib pou yo anpil, anpil, anpil. M pa t ap janm ka wè kòmsi pou yon sè m nan men yon moun pou moun nan ap fè l soufri, konprann? So, timoun nan di m, èske nou renmen jan m pran bòfrè m nan, si nou renmen reyaksyon li, so, Fabienne pa pale, e sa k fè prank la pa pi cho, m pa konnen si se sezi l sezi sa, sa l tande mari l ap di, epi mari l pa oke, kòmsi okenn ti dout pou l ta di, m pa konn si se sezi l sezi, so, m swete nou enjoy, pa bliye kite yon ti kòmantè, like, pataje, Michelle renmen nou anpil, se mache m ap mache frape, mezanmi n ap plenyen nou di m pa janm fè prank. M kite nou, nou pa menm sou YouTube. Kou m parèt, nou pap gade videyo. Se gade videyo, gade yo. Si m ap travay di, m ap fè gwo eksè sa yo. Sante a pa menm fin oke. Dayè nou kapab wè sa nan vizaj mwen. Gade vye perik m te jete a. Jezi, li k ap ban m kou. M bezwen cheve a fin pwose de sou kote yo. Aprè. Pou m lage perik la atè. Nou konnen m pa tèlman renmen fo cheve timoun. So, oblije. M swete nou enjoy, pa bliye m renmen nou anpil, n ap wè nan yon lòt videyo ankò, ciao!